tèt nou nou sipoze bay tò, se pa mechanste. Paske si on nèg k ap mennen konsa e misye ap fè ti kòb li Ayiti, m si ke misye ap viv byen paske nou wè vizaj nèg la, nou wè rad misye met sou li, nou wè mòd de vi nèg la, sa e pa on nèg ki t ap pase mizè an Ayiti. Si se te kolonèl, nou te ka plis konprann sa ke se mechanste. Men se akoz de nou menm k ap fè nèg la konnen ke si l pa al Lèzetazini l pa on mèrd, ou konprann? Si l pa al Lèzetazini, mizik li p ap mache. Si l pa al Lèzetazini, o se paske se yon kriminèl li ye, se paske yo depòte l, se paske ke l te fè bagay avèk timoun avèk mikwo. Bagay sa pa gen pyès anbasad amerikèn, paske se pa yon dosye kriminèl leta te bay nèg la. Si l te gen yon dosye kriminèl, sa t ap yon lòt bagay. Ok, anbasad, e gen yon bagay yo rele jiridiksyon, sa pa sou jiridiksyon anbasad amerikèn ou leta ameriken. Paske sa se bagay pèsonèl Ayiti. E gen moun menm m wè k ap ranse, k ap di si lè mechanste rive Lèzetazini, ti fanm nan ka al nan leta ansanm avè l, ti fanm nan ka al fè l dedomaje l, paske l te minè, sa pa gen pyès radòt ankò. Paske se pa t sou titèl Etazini sa te fèt, e ti dam nan pa yon amerikèn, ok. Ti dam nan pa yon amerikèn, ti dam nan se yon ayisyèn li ye. Sa vle di otomatikman, menm lè nou t ap chofe tèt ti dam nan pou si misye ta rive vre, nou kòmanse ap met may nan tèt ti dam nan pou l ta fè. Pa gen anyen ke ameriken t ap ka fè paske sa pa t sou titèl Lèzetazini epi leta ameriken pa t bay misye pyès chaj. So, jan m di nou an moun yo, m fè tout sa m konnen e m prale, si demen nou ta konfime ke misye la ankò, ou dimwens nou ta konfime ke misye nan nenpòt kote a, mwen m ap pran avyon m ankò m tounen pou m vin chèche misye. E sa sèlman m garanti nou. E m pa kab gaspiye tan la, m pa kab gaspiye tan la, pandan m chache tout kote yo m ta sipoze jwenn misye yo. E si misye ta kache kay yon moun ke moun yo ta sipoze jwenn li, ok, non misye gentan fè twòp eko, vizaj misye gentan fè twòp eko anndan peyi a, ni Lèzetazini, ni tout kote, e moun k ap rele pou misye tou, sa vin moutre ke se yon moun ki enpòtan, menm si misye te sou, se te sou lanmè, gad kot ou whatever jan yo rele l la ansanm avèk ameriken, moun yo t ap bay nòt ke misye la. Paske ban m di nou yon bagay, lè ameriken pran w kèlkelanswa kote l pran w lan, se yon sistèm ameriken genyen. Ameriken gen yon sistèm pou l process ou, pou l fè leta ameriken konnen ke m gen tèl moun nan men m, m gen tèl moun ki ansanm avè m, m gen tèl moun ki bò kote m, ok. Kèlkelanswa se te Guantanamo ke yo te pran moun, ameriken gen 24 èdtan pou l process ou, pou si fanmi ou ta bezwen, paske si yo pa fè l, sa se kòmsi se yon kidnapin ke li ye. Sa se moun k al lekòl k ap pale la wi. Se pa nèg nou wè k ap voye monte sou entènèt yo non. Se pa nèg nou wè k ap voye monte sou entènèt yo non, sa se moun k al lekòl k ap pale la. Ou tande sa m di w? Sa vle di, si misye te nan men ameriken, ameriken t ap gen devwa, ok, ameriken t ap gen devwa pou l process misye, pou l process misye sou sistèm nan, pou lè fanmi l bezwen l pou yo ka konnen men ki kote l ye. E ameriken t ap gen le devwa pou l process misye, paske pa bliye se pa Ayiti w ye la, si nèg yo pran Izo sou lanmè a, yo pa gen sistèm pou yo gentan met non Izo sou konpitè, pou yo met non Izo sou sistèm nan pou fanmi Izo ta konnen ki kote li. Non. Pa bliye se Lèzetazini. Ok? Pa bliye se Lèzetazini. Lè se Lèzetazini, yo gen tout posiblite, kèlkelanswa yo te anba tè. Bon, jan m di nou moun yo, m fè tout sa m konnen, m fè tout sa m kapab, e avèk love ke m sòti la pou m te vin chèche misye, e m garanti nou jan m di nou an, si se pwoblèm kòb pou misye ta retounen nan peyi l, jodi a menm misye t ap gentan ann Ayiti ansanm avèk moun li, ak fanmi l, ak madanm li, ap enjoy lavi l. Sa se yon bagay ki pi fò ke mwen menm, e m garanti nou sa. M ap rantre jodi a la. Si nou gen nouvèl ke misye la, nenpòt lè nou konfime ke misye la, mwen menm ankò m ap pran avyon m vin chèche misye. Mwen menm ankò. Depi nou gen nouvèl ke misye la, nou gen nouvèl ke misye nan prizon an, nou gen nouvèl kon on pwen fiks ke si y al chache misye, y ap jwenn li, mwen menm m ap pran avyon, m retounen kèlkelanswa kote m ye a, kèlkelanswa peyi m te ye a, pou m retounen vin dèyè misye. Men jiskaprezan, se moun k ap pale, e tout sa moun di, li bon, se pwopaganda. Chak moun ap di yon bagay ki diferan. Moun ki rayi misye pral itilize fo paj, itilize moun k ap fè fake vwa, fo paj, fake vwa pou yo ka mete non misye deyò, ou dimwens pou yo ka fè buzz sou, pou yo ka fè kòb YouTube. Se pa sou YouTube m ap fè live ansanm avè nou la. Se pa sou YouTube, se pa sou kote pou y ap ban m kòb, se pa sou bagay. M live avè nou sou TikTok mwen. Ok? So, sèl bagay m ap di nou, m pataje soufrans misye ansanm avè nou paske l te ka mwen tou. Paske l te ka mwen tou. E nan epòk si m te Ayiti, menm lè yo te di m se sou yon ti moto m ka rantre Lèzetazini, m t ap rantre paske zansèt nou yo, fanmi nou yo, politisyen yo, blan yo, milat yo, yo fè nou konnen depi w pa Lèzetazini ou pa moun. Depi w pa gen viza ameriken, ou pa moun. Men fòt la pa fòt misye. Okontrè, menm lè yon bagay mal ta rive misye, l ap rive misye avèk yon nèg ki brav, k ap chèche lavi, k ap chèche kouri dèyè rèv li. Paske se pwomotè yo ki di nèg yo, depi w pa ameriken, depi w pa ka monte Lèzetazini, ou pa gen viza, se 5 dola m ap ba w pou fucking jwe. Ok, nou fè l avèk Bob Kayou. E se yon egzanp tou nou wè kolonèl kontan paske l ap rantre Lèzetazini, li gentan rantre nan estidyo pou l di m pral pati. Paske nou fè nèg la konnen, depi l pa wè nèj, depi l pa rantre Miami, depi l pa bagay, depi l pa gen viza ameriken, li pa moun. E sa m te panse tou lontan. M te panse l lontan tou. Men jodi a la, lè m vin konprann sistèm nan, m fè yon pakèt tan nan sistèm nan, fò nou wè m poko janm fè 3 jou Lèzetazini. M poko janm fè 3 jou Lèzetazini. Paske m vin konprann reyalite mond lan, m vwayaje nan lemond antye, m vin konprann reyalite mond lan, m konprann ke nenpòt kote yon moun ye ou ka viv. Nenpòt kote yon moun ye ke ou ka viv. E pire, tankou yon nèg tankou Mechanste. Mechanste ap viv nenpòt kote paske non misye li fè l deja. Men vi ke se lòm li ye, misye gen chè, li gen san, misye gen santiman. E tout moun, si ou pa build, si ou pa gen yon team bò kote w k ap fè w konn kiyès ou ye, nenpòt moun, nenpòt gwoup, nenpòt sosyete ka break ou down. Anben, se sa ke nou fè misye la. Kòm yon jèn ki chaje talan, ok, yon jèn ki chaje talan, nou fè l konnen ke si l pa ale Lèzetazini, li pa moun. E jodi a, m ta swete ke nou pran egzanp, paske nou fè l nan dèyè Jovenel, chak jou n ap rele l nèg, nèg mantè a, nèg mantè a, nèg mantè a. Pwopaganda fè nou rayi misye, e lè l mouri, se nou tout ki nan lari k ap kriye. Gade sa yo fè nou pou Jovenel, gade kòman yo fè nou rayi Jovenel. On pèp ayisyen, on ti moman, on gwoup moun ka fè w renmen on moun, on ti moman tou, on gwoup moun ka fè w rayi on moun nan mwens ke on segonn. Egzanp, nou fè l ansanm avèk Chichi. Lè Wendy malad, Chichi ap monte desann avè l, nou tout ap rele l. Tout nèg ta sipoze gen on fanm tankou Chichi. Chichi se fanm nimewo 1 Ayiti a. Men on segonn pli ta, menm nou menm ki te renmen n nan, menm nou menm ki te renmen n nan, menm nou menm ki t ap ba l love la, on segonn pli ta, menm moun sa yo ankò fè nou rayi l, paske yo di nou ke l t ap tiye Wendy. On segonn pli ta. On segonn pli ta. Se sa k fè, e nou fè l ansanm avèk Mikaben tou. Nou fè l a Mikaben tou. Anie Alerte, nan on segonn, dosye Anie Alerte fè nou rayi Mikaben, n ap di l gwo zago, gwo gonm, gwo tèl bagay, gwo leta, tout, nou ba l tout non. Men on segonn pli ta ankò, li mouri jis paske l te gen drapo Ayiti sou li. Nou rele l ewo, nou rele l, nou manke l, n ap kriye, nou fè kèt, nou fè tout bagay. On segonn pli ta. Paske ou konn sa k pase? Nou pa gen vrè love. Se fake love n ap bay. Se fòt nou menm. Paske lè Afriken an vin an Ayiti, nou pa ba l, nou ba l love, nou ba l atansyon, nou fè nenpòt bagay pou nou pwoteje l. Men lè se Ayisyen pa nou ki p ap dòmi, ki p ap fè bagay, nenpòt sa, kite misye ta fè yon live la pou misye t ap di ba l kòb, nou tout t ap di a gad yon atis kaka, yon atis kokorat, ou wè jan nèg yo nan grangou, menm jan ke nou fè pou kolonèl la la, nou di l se yon atis kaka k ap tapote sou TikTok pou l ka manje. Se yon estrateji nèg la itilize. Bon, nèg la eksplike nou kote l sòti. Se yon pòv nèg la ye k ap chache efò. Si l fè pèp li renmen l pou l tapote sou TikTok pou l fè manje, pou l pa al deranje moun, pou l pa al kidnape moun, se bravo nou ta sipoze bat pou li. Paske se yon estrateji l itilize. Nan zòn kot kolonèl leve, nan antouraj kolonèl, se gang ke misye ta sipoze ye. Men non, nèg la chwazi yon lòt wout, li chwazi yon lòt direksyon, tan pou n ta ankouraje l kòm atis nou, k ap ba nou plezi. Pral gen plake wi, m pral pati, m pral tout bagay, tan pou n ta ankouraje l. Nou pito di atis kokorat, atis visye, se kapote w ap kapote, w ap tapote sou TikTok pou w ka fè kòb manje. E nèg la gen pitit, misye gen madanm, fò l viv, se yon atis li ye, l gon jan pou l kanpe, men nou youn pa konprann sa. Men kite nou tande se bato l te vin pran la tou pou menm bagay sa k ta pase a la pou l ta bagay, nou tout t ap renmen kolonèl, nou tout t ap pran pitye pou kolonèl. Ok, nou tout t ap pran pitye pou kolonèl. Men jou ke nou poko ka konprann pou nou renmen Ayisyen parèy nou, jou ke nou poko ka konprann se pa blan k zanmi nou vre, se Ayisyen k zanmi nou, paske se menm san nou ye. Jou ke nou poko ka konprann chak grenn Ayisyen se pitit manman nou li ye, chak grenn Ayisyen se pitit papa nou li ye, sitiyasyon mechanste a la ap toujou pase. E l ap toujou pase, e mechanste p ap dezyèm moun k ap fè l kòm atis. Petèt lòt atis la li menm, se chans ke l pral pran yon lòt kote, nan yon avyon l konnen kraze ki bay, li di ban m fè l kanmenm, paske fò m rantre Lèzetazini pou m moun. M garanti nou, Mechanste pa premye moun e l p ap dezyèm moun. Gen moun k ap poze m kesyon èske misye an vi, èske misye pa an vi. M pa alawotè, m pa alawotè pou m bay yon mesaj konsa. Yon sèl bagay, m vin chache misye tout kote. Depi yè m desann avyon, m al dòmi byen ta, se misye m ap chache. Maten an m leve granm bonè, se misye m ap chache. Pa gen tras misye pyès kote. Pa gen tras misye pyès kote. Pyès kote. E m di nou sa. E pa t ap menm mwen menm menm ki ta bezwen vin la ki pou ta jwenn nouvèl de misye. Non Mechanste menm lè l ta bay nenpòt fo non. Non misye. Enpak sa fè. Moun k ap vin la a vin dèyè misye. Moun k ap rele avèk non misye. Moun k ap voye vizaj foto misye. Moun k ap voye foto misye otomatikman. Non misye t ap fè yo jwenn misye. E pa mwen ki ta pral fè jwenn misye. Non misye t ap gentan fè jwenn misye deja. Paske twòp tole. Twòp, tout kote ou pase Bahamas la, se bagay sa k ap pale. Tout Ayisyen, tout kote, tout moun vin la, vin chèche misye. Sa vle di non misye t ap fè jwenn misye deja. Non misye t ap gentan fè jwenn misye. Se pa janm sot bak k t ap vin la pou ap fè, ki t ap fè makak, ki t ap bagay, ki pou t ap fè. Mechanste se mechanste l ye. Mechanste se mechanste l ye. Se pa yon ti Ayisyen k vin la k ap chache bagay, ou di mwens fanmi n ap voye moun vin chache, se mechanste. E kèlkelanswa chèf ou te ye, kèlkelanswa nivo sekirite w te ye, lè yon pèp kanpe dèyè yon moun, ou sipoze bay eksplikasyon, ou sipoze bay enfòmasyon. Sa vle di, yo pa jwenn tras misye pyès kote. Dam nan la, li konfime ke gen bato ki te sou lanmè a ki pa janm soti sou lanmè a vre. Men èske se bato Mechanste te ladan? M pa konnen. Èske se bato Mechanste te sou ladan an? Dam nan di, dam nan pa ka konfime l paske l pa konn Mechanste, Mechanste pa t pase a bon non l, Mechanste pa t pase a pyès, yo pa konnen. Men moun k ap tande m yo, li toujou bon pou riske menn. Men, menm lè w t ap mal manje Ayiti menn, risk sa a, risk sa a pa yon bon risk. Tande m tande. Menm lè w t ap mal manje an Ayiti. Menm lè w t ap mal manje an Ayiti. Menm lè vòlè t ap tire nan zòn bò lakay ou toutan menn. Men sa twò gwo. Sa se dènye bagay la menn. Sa moun ki ta sipoze pran bagay sa se moun tankou e yo ap mache dèyè w pou yo tire w, y ap mache dèyè w pou yo fè w tout bagay, y ap mache dèyè w pou yo fè w tout bagay, men alafen menn, ou di non menn, si yo jwenn mwen y ap tiye m, si yo pa jwenn mwen, si yo jwenn mwen y ap tiye m, e nenpòt kote m ye depi yo jwenn mwen y ap tiye m, ban m reziye m sou lanmè paske m konnen si m rive lòt kote a menn, m ap jwenn pwoteksyon. M di nou sa avèk kè m, m di nou sa avèk love, m di nou sa avèk lanmou. Jodi a m ka panse de sa. Mesye, Lèzetazini an l bon vre. Kanada a l bon vre. Men sa y ap vann nou de Lèzetazini an, mesye, se pa sa l ye vre. Sa y ap vann nou de Kanada a, mesye, se pa sa l ye vre. E jèn k ap tande jan m sot ba yo. Jèn, jèn k ap tande jan m sot ba yo. Ou pa bezwen se Lèzetazini pou vini pou reyisi nan lavi w. Okipe moun k ap met mit sa a nan tèt ou. Li tris. Li tris pou fanmi nèg la pa tande l pandan tout tan sa a, pou zanmi l pa tande l pandan tout tan sa a. Men antoulèka, m fè tout sa k te nan pouvwa m. Bon, m ap kite nou paske fò m al asire m ke m jwenn pèmi pou m ta repati jodi a, ou di mwens demen. E m garanti nou sa, m pwomèt nou sa live. Nenpòt enfòmasyon ki presiz, ki klè, ke nou ta genyen de ki kote misye ye. De kisa misye ye, mwen menm m ap vin chèche misye. E m garanti nou sa, si misye te la, m t ap sot sa misye jodi a menm. Garanti. Misye pa ta pral nan pyès pwosès, misye pa ta pral nan pou l al devan jij, misye pa ta pral, m t ap sot sa misye jodi a. Men se pi fò ke mwen menm. Paske ou pa ka ede nan yon bagay ke w pa jwenn. Bon, ann kontinye chèche, ann kontinye viv avèk hope ke misye la. Ou di mwen misye se yon kote l ye ke moun poko jwenn enfòmasyon an. Men si n ap fè analiz, sa t ap trè biza. Paske rèv Mechanste si se pat pou l te vin Bahamas pou l ta ba yon fo non pou l wè tout fanmi l fè tout jou sa ke yo pa ka tande l, yo pa ka jwenn li, omwen pou l pa ta kanpe kòm yon nèg ki entelijan k al lekòl, pou l pa ta kanpe al kote moun yo pou l di se yon fo non m te bay men vrè non m, si yo vin chèche m paske Mechanste konnen y ap vin dèyè l, li konnen, li konnen. Pou l pa ta di moun yo, monchè, se yon fo non m te bay, paske objektif Mechanste pa t jis pa t janm pou Bahamas. E si Mechanste pa ta vin Bahamas ankò, ki te mele bounda Mechanste? Ou konprann? Men, sa se lojik, se analiz. M panse ke apre tout tan sa a, misye t ap di, kèt mesye, manman m ap soufri, madanm mwen ap soufri, frè m ap soufri, bon zanmi m ap soufri, ban m reziye m bay bon non m pou yo mete m sou sistèm nan. Pou mwen menm, m panse l t ap fè l. Pou mwen menm. Men tout sa se analiz toujou. Paske tout fè avanse dwa èt pwouve. E se pa tout sa ki lojik ki vrè. E se pa tout sa k vrè tou k lojik. So sa m di a li ka yon bèl lojik, men li pa vrè. So ann swiv, ann ret avèk espwa. Mwen menm, sèl sa m ka di nou, te mèt apre demen nou ta konfime, m pran avyon m ale. Apre demen nou ta konfime, m ap retounen tousuit ankò. Paske sa moun yo pa konn, sa moun yo pa renmen an, se li m pral di. Paske m gen avyon prive ki disponib, m gen kòb ki disponib, m gen paspò ki disponib, m gentan chaje kontak la ki disponib Bahamas. So nenpòt lè l ta bay, m ap jis di pilòt mwen met gaz, ann ale. M rich pou sa deja, m konnen mo sa deranje nou anpil. M rich, m rich deja, m pa konn sa m pa kòb. Gon volim kòb ke m ap fè pa jou, pa lè, pa segond nan sa m envesti ladan l. Sa vle di kèlkelanswa jan l ye. Ou ka fache paske jan m sot ap pale de avyon prive, paske jan m sot ap pale de kòb, men yo la vre. Talè konsa la, nan mwens ke inèdtan, se sou avyon prive ou pral wè m la, m ap retounen lakay mwen. M konnen l deranje anpil moun. M konnen anpil moun ta renmen vin la a tou. Men sa voye yon mesaj ba nou. M sot di l an ekri, m ap di l a bouch kounye a. Sa voye yon mesaj ba nou. Milyonè foulay la, epav ki toujou ap pase tan sou entènèt la, se paske l rich, se paske l gen kòb, se paske l ka deplase lè l vle. Si milyonè a se a moun ke l t ap travay, bòs la pa t ap ban m pèmisyon pou m jis, nan yon jou konsa, pou m jis pran avyon, pou m al, pou m ale. E l t ap di m, si w ale pa tounen nan travay la ankò.